Jesus. You are our Father, our everlasting God. Thank you, God, that you're always fighting for us. Glwa a Letènèl kapab. Le sang de Jésus. Alelouya. Glwa a Letènèl k ap renye an tou lè tan. O le sang de Jésus. Maten an zanmi mwen yo mwen kontan maten an pou n apwoche devan mèt le Seyè dè seyè ansanm avèk ou maten an pou priyè pou la pwoteksyon. Alò mwen pa bezwen konnen ki sitiyasyon ki te kanpe devan ou maten an. Men Letènèl ka jwenn avèk ou, li ka rezoud li maten an. Zanmi mwen yo, alò nou pa konnen kisa ki kanpe devan ou kòm miray, kisa ki kanpe devan ou kòm yon gwo wòch, kòm yon gwo dlo. Men maten an m vin di ou, bliye tèt ou, reponn ak bezwen Letènèl dèzame. Li pa bezwen anyen nan men w maten an pou fè pou li. Men l di rekonèt ou anvè li, e l va reponn ou. Amèn alelouya. Maten an nou vle priye pou moun ki sou kabann lopital yo. Gen moun k ap soufri. Gen moun ki pa gen pèsòn. Gen moun ki santi lavi a fini pou yo. Men maten an, nou vle remèt lavi nou ba ou avèk frè e sè nou yo ki santi ke yo nan pozisyon, yo santi yo bouke, yo pa kapab. Pè Lewa de Glwa, m ap mande w, Seyè, rann kè yo maten an yon fason ki agreyab avèk ou. Maten an, Seyè Etènèl dèzame, nou pran pozisyon sa a kont tout vye espri ki te kapab kenbe priyè nou yo, ki te kapab kenbe yon bagay nou te vle fè, men Seyè, yo bloke dan lè, yo bloke paske mond envizib an kolè. Men maten an, Seyè, nou antre nan syèl la pou nou pran ou kòm temwen nou, pou n antre, Seyè Etènèl dèzame, pou n apwoche gen kè ki brize, pou n repare yo. Menm jan osi di nan pawòl ou, e nou pa bezwen pè anyen, men ou la avèk nou toulèjou. Ou di sa wi, se nan Sòm 46. Ou di celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, nan Sòm 91, excusez-moi. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ahan, ou di l wi nan Sòm 46, wi, ou di Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais. Alò mwen konprann Bondye la avèk nou, nou pa bezwen pè anyen. Menm jan ou di l nan Sòm 6 la, Senyè pa pini nou lè ou fache, pa kale nou lè ou an kolè. Gen pitye pou mwen, Senyè, paske mwen santi mwen san fòs. Geri mwen, Senyè, paske m ap deperi. Lespri m boulvèse anpil. Pou konbyen tan bagay sa la ankò? Tounen vin delivre m non, Senyè, jan ou gen kè sansib sa. Amèn, jan ou gen kè sansib sa, pa kite m mouri, paske lè yon moun mouri, li pa sonje ou ankò. Pèsonn pa fè lwanj ou kote mò yo ye a. Amèn, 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 se fini, m ap fini, amèn. Se fini, m ap fini, afòs mwen gen la, afòs m ap kriye. Lannuit, kabann mwen mouye nèt, afòs mwen, afòs je m kouri dlo. Amèn alelouya Letènèl ap pale avèk yon moun la wi Letènèl ap pale avèk yon moun yon kè ki brize yon kè ki panche amèn Letènèl vle repare w Letènèl vle repare w Letènèl vle pase avè w Letènèl vle pase avè w. Amèn. Letènèl vle pase avèk yon moun ki santi k pa gen pèsòn. Letènèl vle restore lavi w. Letènèl vle chanje espri w. Alelouya. Men Letènèl rendu tous les puissants. Letènèl puissant dans les combats. Letènèl k ap renye en tous les temps. Maten an, Letènèl vle pase avèk ou. Amèn, alelouya. Letènèl vle pase avèk ou. M pa bezwen konnen ki gwo dlo k kanpe devan w, men Letènèl ap pase avè w. Letènèl ap pase avè w. Letènèl vle chanje lavi w. Li di, Se fini m ap fini, afòs m ap kriye. Nannuit, kabann mwen mouye nèt, afòs je m kouri dlo, figi m fin rale, afòs mwen gen lapenn. Amèn, amèn, alelouya. Mwen fin vye anba moun k ap pèsekite m yo. Amèn, alelouya. Wete kò nou sou mwen, nou tout k ap fè sa ki mal. Amèn, amèn. Gen moun k ap fè sa ki mal, glwa a yo. Letènèl di l pa ka zanmi w. Se pa lè l touye yon moun li fè sa ki mal, men nan yon kout lang li ka detwi yon moun. Amèn, alelouya. Men Letènèl vle repare kè w maten an. Men se Bondye k ap renye. Li di si w pa konn lapawòl, ou pa ka priye l. Amèn. Men maten an, ou menm ki te gen yon moun ki te sou kè w, li di mete l atè e pou w ka priye Letènèl. Maten an, m pa bezwen konnen kisa ou te genyen, amèn, kòm pi gwo eprèv, kòm pi gwo dlo k kanpe devan w, kòm pi gwo barak ki kanpe devan w. Men maten an, m vin di w, mwen deklare sa sou lavi w, ke kite kè w lib maten an pou w ka vin jwenn Leseyè. Maten an, m pa konnen ki fanmi k kanpe devan w kòm pi gwo mechan. M pa konnen, amèn, ki eprèv ki kanpe devan w kòm frè, kòm pi gwo malè ki kanpe devan w nan yon falèz ki bare nou agoch adwat. Nou pa wè kote pou n pase. Amèn, alelouya. Men maten an, mwen vin apwoche devan w, Pè Lewa de glwa m nan. M ap mande w yon touche espesyal. Nou vle priye Leseyè ansanm avèk ou. Men dispoze w pou n priye Leseyè. Dispoze w, frè m ak sè m yo, pou n apwoche devan twòn nan, devan Pè Lewa de glwa m nan. N ap apwoche devan Letènèl, men n vle w dispoze w. Maten an se moman pou n priye Leseyè. Maten an, atravè sa nou wè k ap pase nan mond la la, nou tou wè Letènèl, se jou l ap konte, se segond l ap konte. Amèn, alelouya. Maten an n vle w dispoze w. Maten an n vle dispoze w pou n apwoche devan Letènèl ki gen tout pouvwa ansanm avèk ou. M pa bezwen konnen, amèn, ki miray ki kanpe devan w, kòm pi gwo dlo k kanpe devan w, kòm wòch ki bare w, ki pa vle w travèse. Pè Lewa de glwa, n ap mande w yon touche. Maten an, nou vle w dispoze w. Nou vle w dispoze w. Alelouya. Gen montay ki kanpe devan w, men Letènèl di w, fè l konfyans. Alelouya. Li va rachte montay sa yo. Li va disparèt yo devan w. Amèn, alelouya. Pou valè sa yo di sou ou, pou valè sa yo fè sou do w, men ou la toujou. Ou gen pouvwa pou rann glwa a Letènèl. Menm jan n di, poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Amèn. M pa bezwen konnen, li di sa nan Sòm 24. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Amèn. Maten an, ou ka gen yon bagay ki enpeche w pou pale avèk Leseyè. M pa bezwen konnen, amèn. Men ou menm ki gen yon pwoblèm, alò m konnen pwoblèm sa l chaje pa tou lemond antye, l ap fè brize. Se premyè fwa, wi, mwen wè yon bagay konsa, yon maladi ki soti, ki bloke lemond antye. Atravè sa, mezanmi, fòk nou ka konprann se vwa Bondye k ap pale. Alò li di l ap vini, l ap vini tankou yon volè. Amèn, alelouya. Pèsòn pa konnen kilè Jezi Kris ap vini. Men n di w pwofite letan car les jours sont mauvais. Amèn, jou wè a se sou li pou konte. Pa di w a konte sou pita, menm jan chante a ekri, pa di w a gen tan. Amèn. an. Men jou w wè a, se sou li pou konte. Amèn, li di, gade, pwofite tan ou wè a, frè m ak sè m yo. Pwofite tan ou wè a. Te genyen Pòl ak Silas. Te gen de moun ta yo ki te yo sèvitè de Dye. Men pou levanjil, yo te mete mesye sa yo nan prizon. Alelouya. Pè Lewa de glwa m nan. Yo te bat mesye yo pou levanjil. Yo pa t dakò mesye yo preche levanjil. Men sa k t anndan mesye yo, se lapawòl de Jezi. Amèn, alelouya. Mesye yo te kanpe nan minwi, yo t ap pale, yo t ap di, Letènèl dèzame, vin delivre nou non. Amèn, alelouya. Letènèl pa t kanpe pou l te di ma gentan, men dan limedya, alelouya, Letènèl apwoche vè mesye yo, li di, gade mesye, nou twò bon pou mwen. Mwen pa ka kite nou nan sa nou ye a. Alelouya. Men tèlman mesye yo gen yon konviksyon ak Letènèl, Letènèl ouvè pòt la. Yo te anchene mesye yo. Yo te mare pye mesye yo. Men Letènèl kase chenn nan. Pè Lewa de glwa. Yo mete mesye yo deyò. Letènèl mete mesye yo deyò. Mesye yo di, non, mwen pa ka ale konsa. Mesye yo tann li fè klè la. Mesye yo kanpe la. Yo di, si m ale, yo va mete chèf ki t ap siveye m nan nan prizon. Pè Lewa de glwa. Ou se Bondye k ap renye. Se sou ou n konte vre wi. Se ou menm ki Bondye. Se ou menm k ap domine sou tout latè. Se ou k ap domine sou tout nasyon yo. Ou fè nou sispann fè lagè toupatou. Ou di nou rete la. Amèn. Nou pa bon ditou pou n kanpe la maten an pou n ba w glwa. Maten an gen moun ki kouche k pa leve. Gen moun ki lopital maten an, k ap soufri, ki pa gen pèsòn pou yo rele. Alelouya! Men ou se Bondye k ap renye. Maten an, ou gen yon pwoblèm ki kanpe devan w. Ou menm ki gen yon fanmi, amèn, kèlkeswa kote w ye, li di li glwa pou apwoche devan Leseyè pou li. Amèn. Gen fanmi k pa gen a ki kriye. Gen frè k pa gen a ki kriye ni a ki rele, ki pa gen pou moute ni pou desann, ki pa gen anyen, Pè Lewa de glwa. Maten an, nan lè sa nou dispoze nou pou n apwoche devan ou pou yo. Maten an, ou se Bondye k ap renye. San ou, n pa ka fè wout la. Gen moun fanmi yo imilye yo paske yo pa posede anyen. Yo panse lavi a fini pou yo. Men maten an, m vin dispoze nou pou n apwoche devan w pou yo, Seyè. Nou pa bezwen konnen, amèn, pwoblèm ki devan yo a. Men pwoblèm sa se pwoblèm pa w li ye. Paske ou di nan pawòl ou, nan Sòm 6 la, nan Sòm 91 la, amèn, amèn, vèsè 6 la, ou di w ap delivre nou, men w ap pwoteje nou, amèn. Ou desann pi ba, ou di, Seyè, nou pa bezwen pè non, bagay k ap fè nou pè nan nwit, ni epidemi k ap tonbe sou nou nan mitan nan nwit, bagay k ap, amèn, alelouya. Men ou di nan pawòl ou, w ap delivre moun ki renmen w, w ap pwoteje moun ki konnen w. Men Letènèl, ou gen bagay ou ka fè, wi. Gen moun ki fè yon bagay, amèn, ou pa ka gade l konsa. Gen moun ki fè yon bagay, Pè Lewa de glwa m nan, ou pa ka gade l konsa, non. Men gon bagay w ap fè pou yo, alelouya. Gen yon bagay w ap fè pou yo. Menm jan ou te pase ak David, ou te retire David nan raje a, ou te met David vin wa, alelouya. Gon bagay ou ka fè pou frè w la, gon bagay ou ka fè pou frè m nan, gon bagay ou ka fè pou sèvitè a, gon bagay ou ka fè pou sèvant la. Fanmi imilye l, paske l pa ka di konbyen l ap bay, alelouya. Fanmi lage l, paske yo pa ka konnen konbyen l ap bay. Men Letènèl, se ou menm ki premye, ou se premye e dènye, kòmansman e lafen. Ou goumen pou nou nan dife, ou goumen pou nou nan dlo, amèn. Ou goumen pou. pwofèt Eli, amèn, devan 450 Baal, devan 400 pwofèt Estate, amèn, alelouya. Ou goumen pou Jakòb, ou goumen, amèn, amèn, pou Jozye, amèn. Ou goumen, Letènèl dèzame, pou David, ou goumen pou Eli, ou goumen pou Jozèf kay Potifa, alelouya. Bon bagay, wi, ou ka fè, alelouya. Menm jan, Selès Pè, ou radye tou linivè, paske pa gen kote ou pa ye. Ou di nan pawòl ou, ki kote m ta ye pou lesyèl pa ta wè mwen? Si m moute nan syèl, se la mwen ye. M ale anba fon lanmè, se la mwen ye. Sa vin fè m konnen, lè m gen Jezi nan bak la, mwen pa pè anyen, alelouya. Maten an, ou menm ki santi w gen yon pwoblèm, dyab ap ba w pwoblèm, mechan kanpe sou wout ou, mechan te bloke finans ou, li te di kanta pou ou menm, ou pa ka anyen. Pè Lewa de glwa m nan, Letènèl ka fè yon bagay nan lavi w, sèvant. Pa imilye tèt ou, pa pran kòd pou pann tèt ou. Gen moun ki nan lavi a, li panse lavi fini pou li. Dèfwa l di, èske se mwen ki pi mal? Men non sè m, men non frè m nan, se pa ou ki pi mal non. Bondye vle fè w yon egzanp. Bondye vle fè yon tès ansanm avè w. Li vle pase w nan yon moul avan li voye w ale nan batay. Li p ap janm pran w konsa non pou l voye w ale. Gen moun ki pa konn konbyen l ap bay nan fanmi an, poutèt sa yo rejte l wi. Amèn alelouya. Men kite m vin di w, plan w pako trase pou la amèn. Bondye te gen yon plan pou ou sèvitè. Bondye gen yon plan pou lavi w. Ou pa bezwen enkyete w, plan w lan pako rive non. Se jou k ap konte. Nimewo w gen devan non w lan, ou mèt kontwole l alelouya. Men se rive l pako rive ki fè Bondye pako fè sa l ap fè a wi. Men kou nimewo a rive amèn, pa gen mechan k ka kanpe, pa gen fanmi k ka bloke w amèn alelouya. Bloke w pa bloke w, w ap pase kanmenm. Menm ke yo imilye w, menm ke yo pale w mal, men Letènèl dèzame ap pase avè w. M pa bezwen konnen, amèn, ki gwo pwoblèm ki devan w, ki gwo mechan k kanpe sou lavi w, ki te bloke pòt finans ou, ki te bloke pòt maryaj ou, ki te bloke pòt lopital, ki di w ala ou menm, menm si w al lopital, ou p ap viv ankò. Men se sa lezòm di, se sa mechan di, men se pa sa Letènèl dèzame di. Men Letènèl pisan, pisan dan lè konba, Pè Lewa de glwa, maten an k ap renye nan lavi yon frè, nan lavi yon sè ki kouche lopital yo. Genyen k malad ki pa gen lajan pou l ale lopital, genyen ki kouche lakay, ki gen yon maladi fribòm, ki gen yon maladi kis, ki gen yon glwa Pè Lewa de glwa m nan. Maten an, ou menm se Bondye ki gen son doktè pa ekselan, ou menm ki son doktè, alelouya. Men maten an, m vin deklare sou lavi chak moun ki gen kè brize. Maten an, estore nanm yo. Maten an, gen nanm k ap estore la atravè lapriyè sa. Maten an, gen moun ki kè te brize pandan 1 an, 2 zan, kè l pa t ka repare. Men m vin konprann Letènèl pral fè yon bagay nan lavi w. Kite san Jezi koule pou ou. Kite san Jezi lave w maten an. Kite san Jezi fè yon bagay tou nèf nan lavi w. Maten an, ou ki te kouche sou kabann lopital, pa konn kiyès ki t ap vin wè w nan vizit la. Men maten an, Letènèl ap voye yon moun sou wout ou. Maten an, Letènèl ap voye yon moun vin gade w. Maten an, Letènèl ap voye yon konsolatè pou ou maten an. Ou pa bezwen imilye tèt ou, jèn fi, jèn gason. Ou fin al lekòl pandan 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, ou pako jwenn anyen, amèn. Men Bondye gen plan sou lavi w. Men di w rete o pye di mèt. Lè w rete, amèn, Letènèl ka fè yon bagay pou ou, wi. Tèlman l fè pou David. David pa ka kanpe, David pa ka, amèn, David pa ka pale ankò. Se danse sèlman David ap danse. Tèlman kè David kontan, li vin nan Sòm 103, l ap pale pou Letènèl, l ap di kite kè m beni Letènèl. Menm jan m di, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Amèn, alelouya. Gen bagay Bondye fè nan lavi w, jèn fi, jèn gason, menm si w ta engra, ou pa ka bliye sa non. Menm si w ta engra, ou pa ka bliye sa Bondye fè nan lavi w. Maten an, se Bondye k ap renye nan lavi w. Li di kanpe, amèn. Ou mèt kanpe la wi, ou mèt kite m batay pou ou. Daprè Egzòd 14, vèsè 14. Jèn fi, jèn gason, dam marye, mesye marye, adilt, li di w rete la, fè silans. Alò sa vin fè m konprann, lè w fè silans, Bondye ranpli dosye w la pi rapid. Alelouya. Dèfwa ou menm ki pa t gen timoun, Bondye ap ba w yon timoun wi. Dèfwa ou menm ki santi ke w te vin imilye, men maten an, nan lè sa menm, Bondye pral fè l pou ou. Li di gade, men gen kontwòl lavi l. Amèn. Gen kontwòl lavi Jezi Kris nan lavi w. M pa bezwen konnen, men maten an, sòm ki kanpe ansanm avèk nou, se nan Sòm 6 la. Li di gade, Bondye p ap pini w lè l fache, paske w se pitit li. Li p ap kale w lè w an kolè. Men menm si w fè bagay Bondye pa dakò, li di sa wi nan Sòm 51, li di lave m, lave m, m a pi blan pase koton. Letènèl ap retire peche w la. Li di gade, a chak moun ou mennen a la repantans, alelouya, ou gen yon miltitid peche ki soti nan kay ou, ki soti anndan kè w. Sa vin fè m konprann, gen moun, lè w di Letènèl renmen l, lè w di amèn, amèn, a Letènèl la tè e se kèl ranfè, lè w di l frè m, pa gade sou sa ou te fè yè, men vin jwenn Jezi. Sa vin fè m konprann, Jezi gon konpasyon pou ou. Li di konsa, renmen pwòp tèt pa w, menm jan w renmen frè w la, renmen pwochen w lan, menm jan w renmen tèt ou. Men m konprann se pa yon bagay ki fasil, men se kòmandman Letènèl pase avè w. Si w fè sa, frè m ak sè m yo, Bondye p ap janm sispann renmen w, Bondye p ap janm sispann fè kichòy nan lavi w. Alò ou menm ki te fatige, men di vin jwenn li, l ap ba ou repo. Maten an, moun ki ka retire w nan sa w ye a, li rele Letènèl dèzame. Èske w konprann sa? Èske w konprann se Bondye ki fidèl? Èske w konprann se Bondye ki ka pase avè w? Amèn, alelouya. Se te zanmi w, frè w ki toujou la avèk ou nan priyè sa, nan priyè sa, amèn. Se nan priyè sa li ka rejwenn kè w. Se te zanmi w, frè w, kòlèg ou, santinèl sak la, Letènèl dèzame k ap renye w. Se frè w, zanmi pa w la, Gernery Jean Michel, ki toujou la avè w, k ap renye Letènèl nan lavi w. Ou menm ki te gen brize, ou menm ki te gen yon bagay ki t ap trakase w, men kite m vin di w, pa bay tèt ou pwoblèm. Ou mèt rete silans, Letènèl ap rejwenn ou nan dosye w la, dosye pa ka lekòl la, dosye kay pa ka peye a, sa s on ti pwoblèm wi, dosye yo di w p ap vwayaje a, sa s on ti pwoblèm devan sa Bondye ap fè. Bondye di m gen yon bagay li pral fè pou ou jèn fi, jèn gason, dam marye, mesye marye, adilt, zye pa ko wè l non, men pa ko touche l, men di w sèlman kwè nan li, li pral fè l pou ou. Pa dekouraje jèn fi, jèn gason, Bondye gen pou l fè yon bagay nan lavi ou. Alò se te zanmi w, frè w Jène Jean Michel ki la avèk ou nan priyè pou la pwoteksyon divin, nan priyè pou restore nanm ou, nan priyè ki te gen yon bagay ou te fatige, men Bondye ka rachte w nan danje. Pa dekouraje, pa dekouraje, rete la, kite Bondye beni w avèk kantik, avèk pawòl sa yo. Men Bondye ka fè yon bagay nan lavi w. Pa dekouraje, n ap kwaze avèk ou sou yon lòt priyè ankò. Alò pa briye, pa bliye, pa bliye, toujou chonje priye. M ap ba w vèsè sa wi. Se nan Women chapitre 12, vèsè 12. Menm si w wè moman yo kanpe sou wout ou, menm si w wè dlo a bare w, men kanpe pou di kanta pou mwen menm, mwen p ap adore estati. M ap toujou priye, menm si gwo eprèv yo ta sou wout mwen, m ap toujou priye. Paske gen moman k kanpe sou wout ou frè m ou p ap ka priye, men gon lè w gen lapawòl, w ap ka priye tande. Lè w gen lapawòl, sa w bezwen konnen, mete lapawòl an premyè pozisyon nan lavi w e Bondye ap rann ou kè. Pa bliye dekouraje, kite Bondye, pa dekouraje frè m ak sè m yo. Bondye ka restore nanm ou, o non de Jezi ki gen tout pouvwa. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. N ap kwaze sou yon lòt priyè pou pwoteksyon divin. pou lapriyè de konsekrasyon, lapriyè ki ka retire nanm ou, se te yon bon frè w, kòlèg ou an k pa janm pale avè w, k ap toujou fè sa ansanm avèk ou, k ap toujou ede w priye. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Beni nanm ou nan priyè sa a, e Bondye k ap beni nanm ou, o non de Jezi. Ke Letènèl beni nanm ou, o non de Letènèl, je mets taille en pièces tous les nations m'environnent, au nom de Letènèl, je mets taille en pièces. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, rete avèk lapè de Dye, o non.